Kèt mesye, fredi a frèt. Bon, bonjou pèp ayisyen, ann fè yon ti chita m pale avè nou. Bonjou pèp ayisyen, mwen se Provence Rubenson, aka Rubens the Pentalist, designer, m fè penti, bagay sa yo. E m fè mizik tou. M fè yon mizik le 28 oktòb 2024 ki rele Gadon Kaka. But m fin fè mizik la epi m premye moun mwen voye mizik la bay se yon pitit fi m. Paske jou a se te jou anivèsè pitit mwen an. Epi m voye mizik la ba li, m di yo gad yon mizik m fè la. Li di m o papa, m di pataje l. Li di m o papa, m pa ka pataje yon mizik konsa, mizik la gen twòp betiz ladan l, poukisa w fè yon mizik konsa? Epi kèlke jou pli ta, lè m ap gade, m wè mizik la sou TikTok. M wè yon patnè fè yon videyo sou mizik la, ki se Paris, Paris J, Paris J, ok, Paris J, Paris J, Paris J, ok. Epi lè m wè mizik la, lè m wè misye, mwen menm, m wè se pa grav, epi m di bon, sa k pase, ban, kòm misye, bon, kòm m voye l bay pitit mwen an, m voye l bay lòt moun, lòt zanmi ke m genyen. An gwo, m voye mizik la bay anviwon 3 ou 4 moun. M di petèt se youn nan moun sa yo ki pataje mizik la, epi misye jwenn li. Epi sa m fè, mwen kontakte misye. M di yo, sa k ap fèt man? M wè w ap bay nan mizik, epi lè m gade mwen mizik la ap monte man, moun ap pale anpil bagay sa, m di misye man, se mwen k mèt mizik la man, sa k pase? Misye di m monchè, m p ap ba w manti man, m t ap chache mèt mizik la. M wè mizik la bèl, m jis fè yon videyo ansanm avèk li. Men pwoblèm ki egziste se ke tout moun ki wè misye poste videyo a, poste mizik la, panse se misye ki fè mizik la. Misye tou jwenn kredi a. Se di tout moun ap imajine ke se misye ki fè mizik la, eksetera, blablabla. Ki se, pou mwen se yon bèl bagay. Poukisa? Paske linivè fè m kado yon enèji, epi enèji sa a ede yon lòt moun. Paske lè m al sou paj misye, m wè nan ki, m wè misye se yon bèl chantè, se yon jèn gason ki chaje talan. Epi m di bon wè, poukwa pa. Mwen je m'en fous ke misye fè pil vi, li fè milyon vi, sa pa gade m. Paske nan objektif ke m te fè mizik la, se te, alò m ekri tèks la paske m te vle fè pase yon mesaj. Ok? Epi mwen chita, jan m chita la pou kont mwen, mwen ekri tèks la, mizik la vin fèt, epi misye jwenn kredi a, misye jwenn popilarite atravè mizik la. Misye beni atravè mizik la. Se yon bon bagay. M tande anpil pawòl k ap pale, anpil pawòl, anpil pawòl, anpil pawòl. Mwen resevwa anpil ensilt, paske lè m di se mwen menm ki fè mizik la, mwen resevwa anpil ensilt, moun k ap trete m de mantè, moun k ap trete m de sesi, yon pakèt non ke m pa konnen. Se deja byen, se byen. Mèsi a tout moun ki rele m konsa yo. But, monte sou paj la, pataje, like. Zanmi sa n ap gade anlè m nan la, zanmi sa n ap gade anlè m nan, se li menm ki Paris J. Se premye moun ki fè yon videyo sou mizik la e ki fè mizik la pran anplè ke l pran. Alò, mizik la t ap toujou pran anplè, t ap toujou pran anplè. Brèf, mizik la t ap toujou pran anplè paske se pou sa m pa siyen non, m pa ekri non anba mizik la paske m pa vle, paske mwen endekse moun nan mizik la, m konn jan Ayiti ye, m konn jan ba yo ye, men m te vle fè manifestasyon an, m te vle pataje fristrasyon m, epi m fè mizik la konsa, ok, but si mizik la pwofitab a misye, bravo, men lesansyèl se ke mesaj mwen an rive e mwen pran sa pou yon benediksyon. Yo Paris J, m panse ke nou gon pakèt lòt bagay nou ka fè ansanm, mwen renmen entèlijans ou, mwen renmen talan w, mwen renmen vitès ou. N ap avanse men, ok, pataje videyo sa, ok, ok Paris, n ap pale plis. E nou gon pakèt bagay, jan w di nan videyo ou te fè aprè a, nou gon pakèt bagay pou nou fè ankò. Alright? On moun timid vre, m pa malelve vre non men, se peyi a k fè m di sa m ap di yo wi, se fristrasyon. M panse ke gen anpil Ayisyen k ap di plis ke sa m di nan mizik la, byen ba. Men, m tèlman fristre, m di l nan mizik la, m di de bagay ke m pa di chak jou. Men, m panse ke dirijan yo, y ap tande, y ap pran nòt. Epi y ap aranje yo. Ok. Yes!